Mezanmi, atansyon, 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 mezanmi, gen yon danje la. Gen yon danje pou zafè twazyèm gè mondyal. Nou pa swete sa pou sa ta rive. Ok, se Bondye ki pou pèmèt sa fèt. Ok, se Bondye ki pou bay pèmisyon pou sa fèt. Men mond la, li an danje. Twazyèm gè mondyal la la, nou pa kwè l ap fèt, men mond la an danje. Mond la an danje anpil, e lemond pa ka sipòte malè sa nou wè la. Malè pandye sa epi ki pandye sou mond la. Sa frajil anpil, anpil. Iran kòmanse ap fè bagay. Iran kòmanse reponn Etazini pou frekan l fè a. Pou jeneral la, jeneral enpòtan Iran te genyen, revolisyonè a. Ebyen Iran kòmanse ap bay repons. Iran gentan lanse plizyè misil. Alò gentan lanse plizyè misil, genyen ki gentan tonbe nan kèk baz ameriken. Omwen 2 baz ameriken, ok, gen 2 misil ki gentan, ebyen, atake 2 baz ameriken. Yon gwo bagay mezanmi, hein. Gad yon gwo fot, yon gwo erè Donald Trump fè mezanmi. Sa se pi gwo erè Donald Trump fè nan istwa imanite pou l atake Iran. Iran k ap pwodui dè zam nikleyè ki gen bonm, ki gen tout bagay ki ka fè fas kare avè w nan. Bon, mezanmi bagay sa li anpil. Li anpil, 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 nou pa ka sipòte malè ki pandye la. Ay anpil. Donald Trump lage Etazini nan cho. Donald Trump lage menm mond la lage nan cho paske nou pa konnen kisa k pral fèt, nou pa konnen kisa yo gen nan plan yo, men yo kòmanse atake. Nou te panse ke yo te ka poko atake, yo t ap fè dè atak endirèk, men yo genlè kòmanse ap lanse misil. E tout moun kòmanse ap fè kè sote, tout moun nan kè sote la nan moman an. Imajine w Ayisyen tou patou dan lemond, Etazini, an Ewop, etsetera. Ou menm ki gen paspò ameriken, fè pridan avèk li. Ki gen paspò ameriken nan men w, fè pridan. Pa janm idantifye se kòm se ameriken w ye. Ok, fè trè pridan avèk bagay sa. Ou menm k ap vwayaje. Etazini gentan nan cho la, l al atake Iran, men Iran kòmanse ap lage misil. Etazini gentan pran nan cho. Etazini antrave, pèp ameriken antrave sou latè, mezanmi. E lemond k antrave. E jan m di l lan. E se si Bondye bay pèmisyon pou sa fèt. Se si Bondye bay pèmisyon. Etazini gentan prè la, li di li ka, li pral reponn. Li prè la, li di pou li reponn a nenpòt atak la. A bon. Depi gen fas kare, gen lòt peyi ki ka antre. Gen Larisi ki la, gen Kore di Nò, gen Lachin, etsetera. Si nou konnen gen yon kesyon de alye. Chak peyi sa yo gen alye yo. Imajine w, si yo chak kòmanse ap antre pou zanmi yo, pwoblèm, pwoblèm ap gaye. Ou menm ki Brezil, Brezil gen alye l, Chili, chak peyi sa yo, yo gen alye yo. Gad yon koze mezanmi, sa Donald Trump fè la? Se pi gwo erè, pi gwo fot. Hein, Donald Trump met Etazini nan gwo pwoblèm wi la. Met Etazini nan gwo traka mezanmi, bagay sa pa gen bouch pou pale. Gad yon traka, gad yon pwoblèm mezanmi. Bon, antouka, sa nou ka fè? Sèl priye nou kapab priye. Nou pa konn, e sa k pi grav la, nou pa konn ki kote misil sa yo ka ap tonbe, ki kote y ap sòti. Hein? Si yon misil pèdi chemen l epi vin tonbe Ayiti, bon, ann bay sa n pa di l. Ann priye pou sa pa rive. Ann ki kote? Ann ki kote l ap tonbe? Mezanmi, bagay la anpil. Bagay la bay traka. Men sa nou ka fè? Ann priye, se pwofesi. Lèzòm mechan, men. Tonton News ap pote plis enfòmasyon pou ou, plis nouvèl pou ou. Ret branche pou w kapab konnen kisa k ap pase. Si w renmen Tonton News bay nouvèl abòne sou chèn nan.